Donk, mesye gang yo, mesye Fantom 509 yo, yo tiye papa Normil Rameau. Sa e premye bagay ke w dwe konnen, oditè. Ah bon? Dezyèm bagay ke w dwe konnen, oditè. Men tande non, tande non, yo di se nan basen yo te jwenn li mouri. Paske mwen menm m se moun Fò Jak, m te viv evènman an, gen moun ki rapòte m. Yo te jwenn misye tonbe nan yon basen dlo, misye te nwaye. Epi ou menm ou rapòte ke misye se Fantom 509. Ban m repete l ou ankò. Ban m repete l pou ou ankò. Lè Normil Rameau te direktè jeneral direktè jeneral lapolis lan premye fwa a, Fantom 509 a gang yo touye papa Normil Rameau. Ou klè sou sa? A e premye bagay la. Dezyèm bagay la, Normil Rameau, de pa fòmasyon ni, lè l ap leve andedan polis lan, lè w pase nan dcpj, ou gon respè total pou lalwa. Sa vle di tout sa w ap fè, se selon lalwa. An jeneral, polisye ki pase nan dcpj, se konsa yo ye. Sa vle di ke Normil Rameau se yon nèg ki pa nan griyen dan avèk gang. Sa se de premye enfòmasyon oditè, m espere w tande yo byen. Twazyèm enfòmasyon an, lè Fantom 509 t ap kraze peyi a kòm òganizasyon teyoris lè prezidan Jovenel te la, lè Fantom 509 t ap kraze peyi a lè prezidan Jovenel te la, kiyès ki bay eleman Fantom 509 yo avoka? Se te Fils-Aimé ki bay avoka. Ah bon? Sa vle di, premye minis ki la a, lè l t ap jere dray nan Petyonvil lan, lè Fantom 509 t ap kraze peyi a, se 2 nèg ki bay Fantom 509 avoka, se Fils-Aimé avèk Dimitri Vorbe. Gwo, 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 gwo bagay w ap di la, wi. Se pou sa m ap di yo. Kiyès yo te bay kòm avoka pou Fantom 509? Se Patrick Pélissier ki minis lajistis koulye a. Stanley Lucas. Donk, pèmèt mwen fin sa. Sa vle di, premye minis lan nan Fantom 509, minis jistis la nan Fantom 509, e moun ke yo mete nan meri Pòtoprens lan nan Fantom 509, li fèk pran arete pou di anndan meri a, li pral monte yon fòs ame nan meri a ki pral Fantom 509. Donk, lè w al gade masak k ap fèt Kenskòf lan, gang prensipal ki dèyè masak la e Didi. Wi, wi, wi. Chèf gang ki dèyè masak la, se Didi. Ah, ou gen enfòmasyon, monchè. Ki kote Didi pran, ki kote Didi pran lòd li? Nan men yon ansyen senatè ki nan primati a. Kijan li rele? Ah monchè, e nèg Kenskòf ou ye ou konn bagay la. Pa di m ou pa konnen. Stanley, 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 m pa ka bay enfòmasyon pou ou. Stanley Lucas. Li rele Kato. Antonio Cheramy. Sa vle di ke nèg sa yo, di, nèg Didi yo, se nan men Kato y ap pran lòd. Se pa pa aksidan, pa samdi yè a non, gen 2 samdi de sa, lè y atake anwo a, nèg yo manke zam ak bal, s on machin sèvis de leta primati k monte anlè a al pote zam ak bal ba yo. Oh, an pasan pa Kenskòf. Donk, jodi a, sa w gen la a, ke li nan lopital jeneral la ke yo boule, sa vle di ke ou konnen ke minis sante piblik ki la a, ki fèk monte a, Signy Bertrand, lè chèf de gang Bout Jan Jan te lopital, li t al vizite l. Ah. Se pa pa aksidan ke yo mete l minis sante piblik. Donk, nèg yo fè boule lopital Bernard Meuze, nèg yo ki nan primati a fè boule lopital jeneral, atak Kenskòf yo se nèg yo ankò, se pou yo montre ke lapolis enkapab. Stanley, te m poze w kesyon. Objektif ke yo genyen an, se yon grenn objektif ke yo genyen, objektif ke yo genyen an, se pou montre ke lapolis pa ka fè travay la, paske yo bezwen mete yon fantom 509 nan tèt lapolis lan. Stanley, te m poze w kesyon. Yo gen 3 non sou ta, yo gen 3 non komisè sou tab la kòm direktè jeneral, 3 non sa yo, yo te chita a Vitelhomme Innocent lè yo t ap monte Fantom 509. Ou sonje temwanyaj Vitelhomme Innocent kote l te di w lè yo t ap monte 509, kiyès ki te bò tab la avèk li? Wi, wi, misye pale bagay sa yo. Misye pale bagay sa yo. Donk, sa w wè la a, primati a nan gang, CPT a nan gang. Klèf, si m pran w la demen maten, menm si w pa gen gwo eksperyans nan bagay sekirite, ou pa gen gwo eksperyans nan bagay politik, si demen maten la m mete w nan primati a, volonte ke w gen ap fè w mete lapolis a lame ansanm pou al rezoud bagay Kenskòf la an mwen de 3 jou. Klè sou sa, wi, nou klè sou sa. Poukisa nèg yo gen, tande byen, nèg yo gen USGPN nan men yo, yo gen 4 team nan men yo, yo gen USP nan men yo, yo gen SWAT team nan men yo, yo gen udmo nan men yo, yo gen BOID nan men yo. Kòmsi ou pa ka melanje yo avèk lame a epi tenyen sa k ap fèt Kenskòf la depi 2 semèn. Se paske gen yon volonte politik nan primati a e nan CPT a pou kenbe sitiyasyon an konsa Kenskòf. Non, Stanley, nou pa ka gade bagay la sou baz Kenskòf sèlman. Fò nou gade l sou baz. Alò, m ba w egzanp lan Kenskòf, men se reyalite de la zòn metwopolitèn. Pa gen volonte politik ni nan CPT, ni nan primati a, bagay la ranje afè nèg yo. E lè w al fè yon analiz an pwofondè, ou pral konprann an detay poukisa sitiyasyon aktyèl la bon pou nèg yo. Wè, men, Stanley Lucas, Lojik nèg yo se yon kesyon de. Stanley Lucas, pèmèt mwen byen rapid. Ou fè de revelasyon e de revelasyon frakasant. Ou site non. Pa revelasyon, yon analiz konkrèt. Non men kanmenm, lè w pale de la reyalite. Tande, men lè w pale de Don Kato, ke nèg yo pran lòd nan men Didi pran lòd nan men, c'est une révélation, Stanley Lucas. C'est une révélation. Men tout moun konnen ke Don Kato nan gang depi lontan. Tout moun konnen rès gang Ti Makak la, se nan men Don Kato ke l ye. Se Don Kato ki te fè gang Baz Kamewoun atake Sena a an 2019, an septanm 2019. Men ki enterè Don Kato ta gen alòske Don Kato gen kòb, gen kay Kenskòf, misye gen kay Fò Jak, etsetera. Misye gen de byen ke moun konnen. Kay misye gen Fò Jak la, e pa rès gang Ti Makak la k ap pwoteje l? Ou janm wè gang Ti Makak la atake l? Se mesye Ti Makak yo k ap pwoteje kay li anwo a wi. Non, men, Stanley, nou ka di menm jan tou pou petèt ke se swa mesye Kawouli yo, waf yo a anba a pa janm atake, waf Bidyo a pa janm atake nan Lafito. Donk sa vle di se pa yon kesyon de Kato sèlman, donk li genyen de lòt moun ki genyen de gang, èske ou pa ta wè l konsa, nou pa ka wè l konsa tou? Paske pandan waf, pandan yo pa atake a, chaje lòt kote k pa atake. Kay Michel Martelly a pa atake, kay Laurent Lamothe la pa atake nan zòn nan. Ensekirite a, m ap reponn ou. Wi. Ensekirite a, ka ensekirite a, li gen 4 etaj ladan l. Premye etaj la, ou gen 3 ansyen prezidan ki nan gang. Martelly nan gang, Privè nan gang, Aristide nan gang. Nan dezyèm etaj ensekirite a, ou gen oligak ki nan gang. Bidjo nan gang, Vòb nan gang, Bosan nan gang, Akra nan gang, Boulòs nan gang. Nan twazyèm etaj ensekirite a, ou gen. Stanley, talè, e gwoup ki bay Alix Didier Fils-Aimé a, m pa tande w site non yo non. Gon gwoup ekonomik ki bay Alix Didier Fils-Aimé. E se gwoup ekonomik sa k pran ona jodi a, m pa tande w site. Se Boulos, se Boulos a Bawo, ki kesyon nou pap bay non an? Se Boulos a Bawo k mete Fils-Aimé. Ah, enben direktè ona. Misye te gen pou l pran 35 milyon nan bank santral pou l voye l nan bank de linyon. Se te objektif prensipal li, objektif segondè li, bloke avansman ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse lan e fèmen dosye a. Nou wè dosye a rebondi nan figi l. Tout eleman de enfòmasyon sa yo. Pou m fini, pou m fini, pou m fini, pou m fini, m pa vle bliye sa m t ap di a. Twazyèm etaj ensekirite a, genyen lidè politik a ansyen palmantè ki nan gang. Depi w pran yon etidyan an premye ane nan INAGE, ou mete l sou YouTube pandan 3 zèdtan, l ap gade videyo Barbecue, l ap gade videyo Izo, Kempès, Chen Mechan, Vitelhomme Innocent, Ti Lapli, an 2 zè de tan w ap jwenn tout palemantè a lidè politik ki nan gang. Paske gang yo yo menm di a kiyès ke yo gen afilyasyon. Vitelhomme di w a kiyès li te monte Fantom 509. Vitelhomme di w a kiyès li fè politik. Barbecue di w kisa Boulos konn voye ba li, kisa Youri konn voye ba li. Chen mechan di w sou YouTube ki prezidan chanm dè depite ki ba l 17 premye zam yo pou monte gang nan. Il arrive que, il arrive que jodi an, Stanley Lucas, Stanley Lucas, il arrive que jodi an, genyen yon majistra, genyen yon majistra de poli, yon majistra oubyen yon mè enterimè ki jodi an monte yon fòs de sekirite nan komin li, alòske menm majistra sa a te genyen avi rechèch dcpj dèyè do l. Paralèlman, se biza ke moun ap gade sa. Jis kote ke sa ka mennen nou, Stanley Lucas? Clef, Ann ale dirèkteman dwa o bi. Chevry nan Fantom 509. Ki Chevry? Dimitri Vorbe Fils-Aimé nan Fantom 509. Fritz Jean nan Fantom 509. Minis de la Justice la nan Fantom 509. Donk lè w gen yon leta ki nan gang, ou menm kòm sitwayen, ou pa ka atann ou ke yo vin ba w sekirite. Okontrè nèg yo, sa k ap goumen kont gang nan ki se polis, nèg yo bezwen retire tout kòmandman lapolis lan pou yo remèt li bay Fantom 509. Non men Fantom 509, sa gen lontan n pa tande non l de manyè aktiv ankò. Se te yon gwoup anndan lapolis la. Paske nèg yo kòmanse reyentegre de manm Fantom 509 ke yo te revoke pou krim anndan lapolis lan, yo bezwen mete nan tèt lapolis la yon kòmandman Fantom 509, yon mouvman teworis, yon mouvman kriminèl. Èske se ta rezon ki koz yo ta vle revokasyon Rameau Normil? Absoliman! Paske yo konnen misye pral detwi Fantom 509, paske Fantom 509 te touye papa l. Men m pa wè Rameau. E sa k ap regle la, pa gen anyen ankò non menn. M pa wè Rameau. Koulye a tout ensekirite a, lè w gen ensekirite e ou gen tout pwoblèm sa yo, fò w okipe afè sekirite, manje, ou pa gen tan pou w gade ke CPT a, l ap touche 68 mil dola ameriken pa mwa. Sa vle di 220 mil goud kòm salè, yon premye kat de debi 400 mil goud, 20 mil goud pou kat telefòn, 500 mil goud yon dezyèm kat de debi, chak nèg ki nan CPT yo gen pou premyè dam yo 500 mil goud pou chak premyè dam, 7 milyon de goud chak mwa pou entelijans, 74 mil goud endemite, 250 mil goud pou gaz. Li ba w 68 mil dola ameriken pa mwa. Sa vle di nèg yo touche 2 fwa sa yon prezidan ameriken touche. Sa a se ti seriz la sou gato a wi. Ban m ba w gato a koulye a. Chak minis pote bwat kòb chak vandredi bay moun ki mete yo. Chak direktè jeneral ki an plas pou w kenbe pòs ou, fò w voye kòb nan bwat chak vandredi. Koulye a nan nouvo direktè jeneral ke yo mete yo, Fils-Aimé, li pran kontwòl FAES. Y a pral pote kòb ba li nan bwat kach chak vandredi. E Gérald Gilles pran OFATMA. Stanley. Vertilè pran DINEPA. E ona, li separe an 3. Se Vertilè k pran moso, Gérald Gilles pran moso, Smith Augustin pran moso. FNE nan men Smith Augustin. Lesi e Fritz Jean li menm li pran 2 kote. Alò, Fritz Jean pran AAN, li separe l avèk PHTK. Lesly Voltaire pran Conatel avèk OFNAC. Frisnel li pran, li menm li pran OAVCT. Sa vle di chak moun, direktè jeneral sa yo, yo gen bwat lajan an kach pou yo pote ba yo chak vandredi, an plis de 68 mil dola ameriken ke yo touche pa mwa. Kiyès ka pral okipe sa lè w nan grangou epi w gen pwoblèm ensekirite? Stanley, nou pral fini paske nou pa te, jan n te di l talè a la, n te vle fè yon ti entrevi avè w, rantre an matyè avè w pa rapò a dènye sa k ap evolye la. Men èske ou pa panse se yon batay mondyalis ki la avèk yon batay, se yon batay ki pi wo ke moun ki la yo k ap mennen ann Ayiti sou teren an la, olye ke nou gade moun yo de manyè endividyèl. Paske kèlkeswa gwoup ki pase la, l ap di sa. Paske sou Jovenel te gen yon batay sou Martelly ki te di Martelly p ap bon, fò n chanje sa. An 2004 te gen yon batay kont Aristide ki te di l pa bon, fò n chanje sa. Jounen jodi a nou rive ankò la a, nou nan menm sitiyasyon an. Èske se pa yon batay ki pi gwo ke moun sa yo, ke gwoup mondyalis ki gen nan tèt yo, lè Clinton yo, ki nan kwè nan ekonomi kriminèl la, ap mennen nou, pa rapò avèk gwoup ki gen ladann Trump, ki se de lòt moun ki kwè nan de lòt, ki wè kesyon yon lòt fason ki ap mennen batay la la? Ok, ann gade reyalite ekstèn nan e reyalite entèn nan. O nivo ekstèn, globalis kowonpi ki patisipe nan tiye prezidan an, Objektif yo se vin vòlè sa k anba tè peyi Dayiti ki vo apeprè 1 trilyon, trilyon avèk on T, on trilyon dola ameriken vèt. Donk, etan done ke yo pèdi pouvwa Ozetazini, yo prèske pèdi pouvwa o Kanada, yo chache 2 peyi caricom ki pou jere sitiyasyon an pou yo pandan yo pa o pouvwa Ozetazini, o Kanada. Se pou sa yo mete Kenya, yo mete Bahamas, yo mete Jamayik k ap jere pou yo. Yo menm, se restavèk, globalis kowonpi yo, yo pran ti kòb pa yo pa anba nan sa k ap vòlè anba tè peyi Dayiti. Sa a se reyalite ekstèn nan. Lefè ke Trump ki pa t sipoze gen eleksyon an, gen eleksyon an, vin kreye pwoblèm pou yo. Reyalite entèn nan se kisa l ye? CPT a, sa vle di koalisyon ki nan tèt Leta, ki gen CPT, ki gen Fils-Aimé, si nou menm nou bezwen lapè, nou vle lavi, nou vle fonksyone antanke pèp, se yon grenn opsyon pou nou genyen. Fò n jwenn yon fòmil pou n voye ni CPT a, ni Fils-Aimé ale, epi fòk nou mete 5 non sou tab la pou nou vin avèk yon premye minis. Nan 5 non an, sou kiyès ke n ap fè konsansis? Fò 5 non ki sou tab la genyen 4 karakteristik lakay yo. Fòk yo pa nan gang, fòk yo pa pè blan, fòk yo pa pè oligak, fòk yo gen kouraj. Vle di, kouraj la vle di fò w pare pou goumen, fò w pa pè mouri si w antre nan sa. Si nou reyisi voye CPT a ak Fils-Aimé ale e konfòmeman a konstitisyon an, nou mete yon premye minis nan tèt Leta a avèk 2 minis ki pa nan gang, ki pa pè blan, ki pa pè oligak, ki gen kouraj pou goumen, nou ka rezoud pwoblèm ensekirite a an 4 mwa. Donk, jounen jodi a, CPT a ki wè l prale, Fils-Aimé ki wè l prale pou sove tèt yo, menm nèg yo ankò, se yo menm ki dèyè kasasyon an. Yo konnen ke konstitisyon an, depi nou chanje l an 2011, jij kou kasasyon pa ka prezidan pwovizwa ankò. E youn nan pi gwo gang ki egziste nan peyi a, e nan kasasyon menm ke l ye. Donk, jodi a, ou ka pran egzanp Joseph Mécène, ou ka pran egzanp Wendelle Coq ki patisipe nan tiye prezidan, e Vikel Dabrésil ki te nan tantativ pou touye prezidan nan Tibwa. Donk, se sa reyalite a ye. Nou gen 2 opsyon devan nou. Premye opsyon an, nou voye sa k la ale, nou gon premye minis ki pa nan gang, nou gon chans. Dezyèm opsyon an, stati quo a rete. Si stati quo a rete pou 6 mwa ankò, ou pral tounen tankou Somali, tankou la Libi, oubyen tankou le Kongo, kote se 2 chèf de gang k ap dirije peyi a. E 2 opsyon sa a k devan nou. Stanley, mèsi anpil paske w te fè ti pale ansanm avèk nou. Bon, se de fason inatandi, men. E anvan m ale, Clef, Clef, anvan m ale, m ap di oditè yo, swiv demen sa k pral pase nan kou dapèl la. Demen si Dye vle. Paske dènye revelasyon Badio Joseph yo e vin kreye anpil pwoblèm pou asasen prezidan an. Ou sanble kwè wi nan revelasyon misye yo. Ou sanble kwè nan revelasyon Badio wi, Lucas. Pèmèt mwen, pèmèt mwen, pèmèt mwen fin sa. M gon atik detaye ke m ekri kote gen 20 kesyon ke kou dapèl dwe poze demen nan seyans k ap fèt nan kou dapèl la. Pou oditè ki bezwen wè 20 kesyon k dwe poze demen yo, yo ka ale sou www.sefirot24.com, S-E-F-I-R-O-T 24.com, e pou wè èske kou dapèl ap poze kesyon yo. Men yon bagay ki sèten sè ke Mario Beauvoir gen kesyon pou l al reponn, e Pierre Espérance gen kesyon pou l al reponn, e Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe, Reginald Boulos gen kesyon pou yo reponn. Aspè finansye krim nan ke jij Walter Recet Voltaire pou koripsyon pa entegre nan rapò a e nan òdonans lan, jij Walter Recet Voltaire gen kesyon pou l al reponn. Tantativ 7 fevriye pou tiye prezidan nan abitasyon Vorbe yo nan Tibwa, kote jij lan fè espre li pa mete l nan rapò a, paske si w pa konprann sa k pase 7 fevriye a, ou p ap ka konprann asasina prezidan le 7 jiyè. 7 jiyè a se pwolonjman tantativ pou tiye prezidan an nan abitasyon Vorbe yo nan Tibwa. Donk, odisyon demen an nan kou dapèl trè trè enpòtan. Ou menm etidyan an dwa k ap tande la a, mwen envite w ale nan odisyon sa a pou w ka fè tèz ou sou asasina prezidan an. Etidyan an relasyon entènasyonal e an syans politik yo, etan done se yon krim transnasyonal ke l ye, mwen envite nou al fè tèz nou sou sa demen maten kòm jèn, debake nan odisyon kou dapèl la, paske ou menm kòm jèn, sa k ap pase nan kou dapèl la pral detèmine ki avni ke w pral viv andedan peyi Dayiti. Donk, se sa nou te di kòm dènye mo. Nou espere kòm ke oditè ki t ap tande a aprann yon bagay. Men sa w wè k ap fèt la a nan Kenskòf, se CPT a Fils-Aimé k ap frape nan Kenskòf. Ou fini. Paske si nèg yo pa t dakò, nèg yo t ap gentan mobilize ni lame a tout seksyon espesyalize lapolis lan, pa gen anyen anwo a la ke lame a lapolis mete ansanm pa ka kraze. Lefè ke yo pa fè l pandan 2 semèn edmi, yo kite tout krim sa ap komèt, e paske yo dakò ke l fèt. Mèsi anpil, mèsi Stanley Lucas. Bon bagay, kenbe la. Dyaloge se yon espas echanj ak diskisyon sou tout sijè. Ann dyaloge, sosyete, politik ak anpil lòt avèk Cliff Dumercin e Mackenton Cedema.